Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se la bèl nou an ki tounen back ak yon nouvo videyo. Videyo jodi a, avan m kòmanse, m ap di mèsi a tout moun ki te still toujou rete sou chanèl la, moun tou ki te chwazi abòne avèk chanèl mwen an, ou menm tou ki te konn pataje, like, kite kòmantè, mwen di nou tout mèsi, mèsi bokou. Mwen te fon kanpe, mwen pat lage videyo, mwen wè gen moun ki toujou ap abòne, mwen di nou tout mèsi. E mwen mande tout moun eskize m pou ti tan mwen te fè, nou pat janm wè vizaj mwen an. Depi mwen pa konfòtab pou videyo, mwen pa lage videyo. Mwen mande nou eskiz pou ti reta, pou tan. Men mwen pa kite nou konsa paske mwen toujou lage kèk bèl ti videyo. Ok guys, kòman nou ye? E bò kote pa mwen byen, timoun yo pa pli mal, tout moun byen. E mwen sot panse, m di ok, ban m parèt vizaj mwen pou m ka fon ti videyo pou nou. An menm tan m pral montre nou kèk bèl ti bagay mwen genyen. Epi nou pral kite nan kòmantè yo kisa nou pi renmen nan tout. Paske mwen son moun ki renmen flè, mwen son moun ki renmen kote ki briye, mwen son moun ki renmen bagay ki yon ti jan womantik. Epi mwen gen plizyè ti bagay epi lè m ap panse epi m di ok mwen m al fè ti videyo ansanm avèk yo pou nou. E mwen jis panse a nou tou pou m te ka parèt vizaj mwen. Epi m di ok ban m fè ti videyo pou nou, pou nou ka di kisa nou renmen nan kòmantè. Ok, m ap kite nou la, m ap tounen. Ok guys, sa se videyo a. Videyo jodi a, mwen genyen tout ti anpoul sa yo, chak gon ti koulè diferan. Lè m limen chanm nan, m tèlman gen koulè nan chanm sa, m pa konnen egzakteman ki koulè li bay. Sa se yon limyè. Ok guys, sa se yon anpoul, lè m limen l, li look konsa. Li look konsa. Kounye a la mwen pral filme tout lòt bagay yo. Kounye a nou menm, nou pral di m kisa nou renmen nan yon kòmantè. Ok guys. Ok, dezyèm bagay mwen gen, mwen gen ti bagay sa. E yon zanmi te fè m kado lè fèt mwen, kòm kado birthday mwen. Mwen tèlman renmen l. Li gen ti bagay sa k ap kouri andedan li, fò ta di se pwason. Gade, n ap wè ti pwason ap naje, li bay tout koulè. Nou wè guys, li bay tout koulè. Ti bagay yo pote desann, epi mwen jwenn li avèk ti bagay tou blan yo. Men mwen m twouve sa pa sifi. Mwen menm m ale m achte ti pwason sa yo nou andedan l lan. Se mwen m k achte yo apa, mwen mete ladan. Pafwa tou yo mov. Yo mov. M ap fon ti kite l yon bon ti tan paske li bay plizyè koulè, ok. La li pral chanje koulè a. Nou wè, nou wè, nou wè. Ti pwason ap kouri. Pou mwen menm se jwèt mwen sa. Gade, gade, gade. Pou mwen menm se jwèt mwen sa lè m wè yo ap move andedan bagay la. Mwen tèlman renmen l. Mwen renmen l anpil. Ou menm tou pral di m nan tout yo menm kisa ou t ap renmen. Ou pral kite l nan yon kòmantè pou mwen. Ok, li bay koulè wouj kounye a. Li bay tout koulè. Ou pral kite kisa w t ap renmen nan yon kòmantè. Ok guys, mwen pral filme yon lòt pou nou. Kounye a ou pral di m kisa ou t ap pi renmen si se pou ou oubyen si w t ap achte. Gade, ti pwason ap mouri. Nou wè guys, ti pwason ap mouri. Mwen tèlman renmen ti bagay sa. Se tankou se yon ti moun mwen tounen. Tèlman mwen renmen l. Kounye a li bay koulè ble. Li bay tout, tout, tout koulè. Lè mwen chita la, mwen pran plezi m pou m gade jan yo ap move andedan dlo a. Se yon dlo ki andedan li, yo ap move, aquarium, ya, li rele aquarium, men li pa real, gen real ki gen bon ti pwason vrèman, men sa se yon fake. Mwen tèlman renmen ti aquarium fake mwen, se yon bagay grav. Ok guys, mwen pral filme yon lòt pou nou. Oh, oh, you see? Gade, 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 gade kòman ti bagay yo. M pa menm anvi vle dekole, ok? Men fò m filme rès yo paske se yon videyo li ye, se pa mwen k ap enjoy li. Jan mwen kwè nou fin enjoy tout sa ki andedan aquarium nan. Mwen pral filme yon lòt ti videyo, yon lòt bèl ti bagay pou nou. Gade kòman bagay lan bèl. Ok guys, pou n kontinye videyo a, mwen gen ti bagay sa, anlè ti bagay sa, gen yon ti lafimen ki toujou leve, lè l kòmanse cho, li gen yon ti likid santi bon, mwen toujou vide ladan, Sa pèmèt kay la santi bon anpil. Li bay tout koulè tou. Mwen m son moun, m pa konnen, mwen tèlman renmen ti bagay kòmsi ki briye, ki sensiyo, ki womantik. Oh my God. Se tankou lè m limen, m anvi viv nan chanm nan. M tèlman renmen koulè chanm nan vin bay lan. Se tankou m anvi rete la. Se tankou santi w nan paradi. Se tankou byen. Ok? Mwen pa achte limyè. Kòman l rele ankò, Lindjina? Pa e sa Love NJ gen ankò. LED lights. Yeah, m pa achte sa, men mwen menm m pran plezi m nan sa yo pito, ki pou mwen menm m wè l pi bèl. Li jis yon design, yon lòt fason. Ok guys, sa se konsa li look, men li voye yon odè santi bon nan chanm nan guys, se yon bagay ekstraòdinè. Mwen pral filme yon lòt. Nou menm nan kòmantè nou pral di m kisa nou t ap pi renmen si se pou nou yo te oubyen si nou t ap achte oubyen si m t ap vann yo, kisa nou t ap pi renmen nan yo. Ok guys, sa se yon ti flè. Nou wè se yon ti flè, li still gen ti anpoul limen ladan, li still limen, li bèl. Oh, erè yo fè, yo te dwe met yon ti mizik k ap jwe ladan epi pou flè an te mou. Si se mwen ki t ap fè li konsa m t ap fè l. Li still bèl. Li, n ap wè ti limyè yo, se yon ti flè. Ok guys, mwen pral filme yon lòt pou nou. Ok guys, sa se yon flè, si mwen pa vle limen lanp de nwi nan chanm nan, mwen jis limen gwo flè san li bay gwo limyè nan chanm nan. Men kòman li ye. Oh my God, mwen tèlman renmen flè sa. Men ni, men ni guys. Sa se anba, sa se anba, li look konsa. Sa se po a ki gen flè an. Po a limen epi kò flè an li limen tou. M se yon moun ki renmen tout ti design mwen gen ti limyè ladan li. E tankou santi yo vrèman womantik. Si yon gason pa womantik, ou pa ka vin avè m nan, paske mwen m se yon moun ki womantik anpil, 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 anpil. Ki renmen flè, ki renmen anpil bèl bagay. Mwen lè m mouri, yo mèt ban m flè. Ok, paske mwen renmen flè anpil. Ok guys, mwen pral filme yon lòt pou nou. Swiv, rete swiv videyo ansanm avèk mwen. Sa se yon flè ankò, se yon ti lanp. Li limen, lè m ploge l, ou pa bezwen remote control pou ouvri l. Depi w frape l, sa se men m, n ap wè m frape l. Ok guys, depi w frape l. Ah, yeah. Depi w frape l, li deja limen. Li pa bay yon gwo limyè, men li limen. Lè w frape li, li fè konsa, li limen nan fason sa. Ok guys, mwen pral filme yon lòt pou nou. Se yon ti flè li ye. Li limen. Men m konn fè espre m limen tout andedan chanm nan. M pa konnen egzakteman ki koulè limyè sa bay. Ok, ou menm ki renmen yo, kounye a w pral kite kisa w t ap renmen nan yon kòmantè. Mwen gen yon dènye la, bon sa li menm, m pa konnen egzakteman konbyen limyè li bay. Li tèlman bay limyè nan chanm sa, li ban m tout koulè. Men li menm li ouvri avèk remote control, men remote la lè m di nou. M pa konnen si l gen batri. Lè m ouvri l, non sèlman li bluetooth, an menm tan tou li bay tout, tout, tout koulè limyè. Mwen pral filme l pou nou. Ok guys, dènye mwen gen se sa, li bay limyè ble, epi lè li limen, m ap montre nou kòman l look. Ok guys, li look konsa. Mwen pral chanje limyè a, Love chanje l pou mwen. Pou w ka wè valè limyè li look bay. Li bay limyè sa. Ok, ban m filme anlè a lè w fè l. Pou m montre yo kòman li look. Li look, nou wè, li look tout, li fè tout anlè a an koulè diferan. Mwen toujou chanje koulè li. Lè m chanje koulè li, li bay plizyè koulè. Tèlman mwen renmen limyè sa. Sa se dènye e limyè mwen genyen pou nou. Ok guys, sa se dènye limyè mwen genyen pou nou. Ok, se ti videyo sa, mwen tèlman te anvi wè nou, mwen di ban m fè yon ti je avèk nou. Se ti videyo sa mwen te pote pou nou. Mwen di mèsi a tout moun ki pral gade videyo a. Mwen di mèsi a ou menm ki pral like, ou menm ki pral share tou, ou menm ki abòne menm si ou pat janm te wè m parèt. Mwen di mèsi. Ou menm tou ki te still toujou sou chanèl la depi lè m te kòmanse. Mwen di tout moun mèsi, mèsi, mèsi bokou. Share videyo, pataje pou lòt moun ka vini like. Kite yon kòmantè pou di m kisa w renmen nan yo tout la. Mwen renmen nou tout. I love you. Bye.